Bonjou, bonswa tout moun. Se toujou avèk ou ekip Kisa w fè an ki la pou pèmèt ke ou dekouvri tout talan k ap emèje nan diferan vil nan peyi a. Jan ke n te anonse l okòmansman, nou twouve nou aktyèlman nan Wanament kote ke n ap resevwa anpil jèn k ap fè anpil bagay nan vil sa a. Avan ke nou resevwa an makiyez nou pou jodi a, pèmèt ke m di w ke show sa li menm li posib gras a yon ansanm de sponsò. Nou gen dabò Plux Hotel, answit Legacy Nation, Classic Plaza, Nene Auto Parts, Rosie Store, Mieux Store, Peter Tech, Ulsa, Destiny, École Professionnelle. Se sur ke ou vle wè kiyès ki bò kote m la. Ou vle wè kiyès? Enben, jodi a nou gon makiyez ke n ap resevwa e ke makiyez sa se byen 30 segonn poz, n a pral fè w wè l. De retour après la pause, mèsi paske ou rete fidèl pou ke w kab dekouvri makiyez sa k ap fè anpil moun bèl nan Wanament. An pasan, Wanament deja gen anpil bèl moun wi mezanmi, m pa ka pran kou twò chè avan m ale. Men sof ke gon lòt moun k ap fè moun yo pi bèl nan Wanament. Avec nous, mesdames, messieurs, la maquilleuse Sylvain Midlove, à qui nous disons bonsoir. Bonsoir Midlove, kòman w ye? Bonsoir Gesner, bonsoir staff Kisa w fè, bonsoir ou menm k ap gade show sa jodi a. Mwen anfòm. M kontan ke w anfòm. Sa li li evidan Midlove. Tout moun kab wè ke Midlove anfòm. Midlove, premyè kesyon m ap poze w. M pa konnen èske gen moun k ap gade show a k ap fache. Èske Midlove m wè la se makiyaj, makeup oubyen se Midlove ki avè m la? Oh! Kiyès ki avè m la? Midlove ki ansanm avè w la. Se ke sa m wè a se sa l ye. Se sa l ye. Antouka, nèg Wanament k ap gade show a papa, gen bagay nan men nou. Wè, Midlove pou ke nou lanse se ke, di nou non, kesyon makiyaj ke w ladan l, èske se yon bagay ke w ap fè depi lontan, depi w piti, oubyen se pandan w ap grandi ou pran feeling nan sa? Ok, makiyaj lan se, m kapab di se yon opsyon ke mwen renmen anpil. Ok. Mwen, an 2017, mwen te chwazi al aprann makiyaj. Mwen te fè premye etid mwen Pòtoprens, men mwen pa t gentan gradye ladan l. Ok. E aprè mwen te ale Okap Ayisyen, mwen al fin aprann li, mwen diplome ladan. Men, yo di m ke premye moun ke w makiye nan Wanament, se yon moun ki te mouri, ou retiye mò sa. Epi sa tèlman grav, moun yo di w al aprann makiyaj. Èske sa te fèt vre? Non, se pa vre. Se pa vre. Se ke depi w kòmanse makiye, se bèl bagay w ap bay. Wi. Ah bon, sa enteresan. Men ban m di w, èske ou di m w al etidye an 2017? Avan 2017, èske w pa t gen yon panchan pou makiyaj avan sa? Non. Mwen te fè premye etid mwen Pòtoprens, men mwen pa t gentan diplome ladan l paske vil la te cho, mwen pa t gentan diplome. An 2019, mwen ale Okap Ayisyen, mwen kontinye etid makiyaj lan epi mwen diplome ladan l. Ok, pou ke mwen ti jan pi klè, sa ke m vle di menm, se ke èske makiyaj la se opsyon sa ke w te chwazi menm, oubyen gon sikonstans ki fè w al aprann makiye moun? Ok, mwen kapab di se yon metye ke mwen renmen. Ok. Epi tou, rezon k fè mwen te plis ale aprann li, se paske m ap viv Wanament. Mwen wè vil la te merite yon lekòl makiyaj. Vwala, mwen te deja renmen l. Mwen chwazi aprann li tou, paske tout rèv mwen se te aprann makiyaj epi pataje konesans mwen ansanm avèk lòt moun e fè makiyaj rann bote lòt moun yo anbeli pi plis. Anbeli bote, koulangit! Antouka, se enteresan sa. Men, ban m di w yon bagay, Midlove, pandan ke w ap fè moun yo bèl, bò kote paran w, nou konn an Ayiti gen yon ansanm de metye ki predefini, depi yon timoun fin an Ayiti, men ki metye pou w pran, ki metye, ki metye. Nan antouraj ou, lè ke w te di ke w pral aprann makiyaj, ki enpak sa te genyen sou fanmi w, zanmi, etsetera? Ok, bò kote paran m, mwen genyen ki pa t vle sa. Ok. Konsa tou mwen genyen ki te vle sa. Ok. Paske rezon yo te toujou panse ke depi m fin aprann makiyaj la, mwen p ap rete avè l san ke mwen p ap fè kòmsi mwen p ap kreye okenn aktivite ansanm avè l. Men mwen te jwenn anpil difikilte, m te gen paran m ki pa t vle, yo te vle se lòt opsyon, lòt metye pou m t al aprann. Men mwen menm m te renmen makiyaj la, mwen te renmen metye a, m te di ke whatever. Kèlkeswa moun ki pa vle ke m al aprann li, se chwa pa m mwen pral aprann li. Sa di vle pa vle, se yon makiyez ou dwe ye. Makiyez, vwala. Men nòmalman, ou gen rezon pou renmen makiyaj. Ou gen rezon. Paske depi yo wè w, yo wè se yon moun ki tou makiye. Ou fèt ak tout filtè w nan ou. Paske ou di m se Midlove ki la, se pa makiyaj la ki la. Ok. Midlove, an nou eseye avanse. Pandan ke w ap pale m de paran w ki te ba w ti difikilte, pandan ke w te Pòtoprens oubyen Okap, ki pi gwo difikilte ou rankontre? Oubyen, èske sa pa t rive yon jou, gon moun ou fin makiye pou moun nan e marye, lè moun nan gade li pa satisfè, li di bon tifi sa menm sa k te pran l vin fè li ban m koulè bagay sa nan vizaj mwen, des trucs de ce genre. Èske pa t gen yon desepsyon ki make w kòm makiyè lè w te fenk lanse? Non, mwen pa t genyen okenn desepsyon. Difikilte ke mwen te konn jwenn, sitou lè mwen te Pòtoprens. Pafwa, lè ke mwen pral lekòl pou m al lekòl, m al aprann makiyaj la, mwen te konn jwenn anpil pwoblèm. Sitou, ou konnen jan vil Pòtoprens ye, dèfwa vil la cho, ou al lekòl, ou wè se tire, anpil deblozay. Sa vle di, m kapab di m te konn jwenn anpil difikilte, men pou desepsyon, mwen pa t konn jwenn. Midlove, ban m kanpe w. Lè ke w ap vini la, ou pedan. Wè, ou tire a 4 epeng. Pa gen manti nan sa. Tout moun ki la wè sa. Kounye a, m ap eseye imajine Midlove nan solèy cho k fin makiye, gen yon kikit k ap kouri nan Pòtoprens. Eseye di nou kòman sa ye. Ban nou feeling sa a. Ok, bon se pou kouri an, m pa kwè ke m te gentan rive nan etap sa a, men tou senpleman, mwen te konn ap soti lekòl, malgre ke ou nan kamyonèt, ou tande ke wout devan bloke, ou pa ka pase, kè m konn ap sote. Manman m tou dèfwa konn trè enkyè paske lè ke li tande ke m al aprann yon bagay, sèt, men pandan ke jan vil la ye, toujou gen anpil ti difikilte, pwoblèm. Konn gen kèk ti kè sote, men sa pa t anpeche ke mwen te fin aprann sa ke m t ap aprann. Dakò, se enteresan. Men annou eseye gade kounye a. W ap bay yon bon sèvis, men yo konn di ke anpil fwa moun nan pwovens pa eklere pou makiyaj. Sa se sa ke, selon les ouï-dire. Sa vle di pa mwen ki di l non, moun Wanament pa voye wòch sou mwen. Se sa ke yo konn di. Kounye a ann gade piblik Wanamentè a, se sa? Se non an sa, Wanamentè? Yeah. Piblik Wanamentè a, kòman yo apresye makiyaj la? Ok, bon m kapab di, aprè ke mwen te fin diplome nan makiyaj la, mwen te konn fè, souvan m toujou ap fè pratik nan vizaj pa m. Lè ke mwen fè pratik nan vizaj pa m, m toujou konn jwenn moun ap di m ke Midlove ou vrèman bèl, sa k makiye w? M konn di se mwen menm ki makiye tèt mwen. M konn jwenn anpil moun ap di pou m fè makiyaj pou yo, pou m fè makiyaj pou yo. Apa de sa, mwen te jwenn yon kantite moun ki di m ke Si ke ou gen yon konesans konsa, poukisa ou pa oblije pataje l ansanm avèk lòt moun pandan ke nou menm nou ta anvi konn fè l tou paske vil la pa genyen sa. Epi vrèman m te pwopoze mete yon seminè sou pye. Seminè lan t ap dire 3 jou, men mwen pa t gentan fè seminè lan paske ou konnen o kòmansman toujou jwenn anpil difikilte. Mwen pa t jwenn anpil moun ki enskri. Ya, m pa t jwenn anpil moun enskri. Epi aprè m te vin pran yon poz. M te di bon, m te vin pran yon poz, m te di bon apa de seminè lan, m ap fon poze, m ap byen, kòmsi byen prepare e sa m gen pou m prepare, m ap mete yon lekòl makiyaj sou pye, m ap fè yon fòmasyon. Vwala, epi mwen vin mete yon fòmasyon makiyaj sou pye. Se ke an rezime, aktyèlman la w gen yon lekòl makiyaj k ap mache nan Wanament. Men di nou non, kòman lekòl la ap mache? Èske lekòl la gen anpil moun ladan l? Kòman lekòl la ye aktyèlman? Ok, pou le moman, lekòl la la, pou le moman nou nan twazyèm sesyon nou la. Ou gen anviwon konbyen elèv? Ou pap di nou sa? Non, sa pa pwoblèm. Ou gen anviwon konbyen elèv? Mwen gen 20 pou le moman. Ou te, lè w te fenk lanse, ou di m se 4 elèv ou te gen, èske se vrè? Ya. Se ke ou soti nan 4 ou rive nan 20. Mwen pa t gen 4 elèv nan premye sesyon. Konbyen ou te gen? Konbyen ou te gen? Mwen pa t gen 4 elèv. Mwen te genyen 15, men l te vin redui a 8, m kwè. Ok. Men, yo di m ke trè souvan moun ki bèl renmen anpil kòb. Midlove bèl. Èske sa pa koz ke w fè lekòl la nan yon pri ki tèt chaje pou moun yo pa ka al ladan l? Non, m pa fè l. Sof, bon, si se pou renmen kòb, m ka di tout moun renmen lajan. Ok, m dakò. Men se ke ou fè lekòl la nan yon pri ki abòdab. Wi, mwen fè l nan yon pri kote ke whatever, kèlkeswa moun li te kapab ye a, kapab vin aprann fè makiyaj la. M pa fè l nan yon pri ki two zelve pou moun nan ka di, a m wè l twò chè, m wè makiyaj la twò chè, m p ap ka ale ladan l. Ok. Yo souvan di ke yo pa janm onore pwofèt nan peyi l. Èske ou dakò sitasyon sa pa rapò a jan w wè piblik Wanament lan resevwa w? An pasan, èske ou se moun Wanament tou? Non, mwen pa moun Wanament, men mwen grandi Wanament. Men an rezime, ou se yon moun vini. Wi. Enben, se si ke w ap byen pase. Yo souvan di moun yo renmen moun vini. Moun Wanament yo k ap ban m rezon sou sa. Men aktyèlman, se ki objektif lekòl la ke w ap fè a? Kote w vle rive ak lekòl sa? 15, 12, 20, se ke sa l ap evolye. Kòman, kote w vle rive? Ok, bon mwen menm rèv pa m se rive lekòl la, se pa sèlman yon lekòl makiyaj Midou Makeup School Wanament sèlman, men se pou m kapab gen yon lekòl makiyaj ki nan plizyè lòt zòn, tankou Okap, Pòtoprens, anpil lòt kote. Se rèv pa m sa nan 10 an, 12 an, 5 an. Nan 10 an, 12 an, 5 an. Sa di sa k pi pre nou la se 5 an. Non, m jis mete 5 an. Ok, men kounye a, si gen yon premye kote ke w vle mete yon anèks pou lekòl makiyaj la, kote, tankou si yon moun rele w e di Midlove, m ap ba w yon èd pou w louvri yon lekòl makiyaj yon kote nan peyi a. Ki premye kote w t ap mete anèks ou? Mwen t ap mete l Fò Libète. Fò Libète. Ya, paske m wè vil la, m wè Fò Libète merite yon lekòl makiyaj. Paske ou wè moun yo merite makiye, se sa w vle di? Moun yo merite. Se pa paske moun yo merite makiye, non, vil la pa genyen jan de travay sa. Paske vil la pa genyen. Vwala. Ok, Midlove, n ap pral fè yon chanjman kounye a. Ou ba moun yo objektif ou, tout bagay. Men èske w pa estime ke bò kote makiyè, makiyez yo gen yon krim ke y ap fè a nasyon an, a mond lan? Kòman w konprann ke yon nèg ke w te konn, yon fi ke w te konn wè yèswa, ke l ap vin devan w, ou kouri, Paske gen yon bote, kwake pa gen moun ki lèd, gen moun ki mwen bèl. Men li nan mwen bèl yo. Li fè w kouri. Epi nan demen maten, ou fin makiye moun sa, menm gason sa kwaze avè l, li tonbe pou li. Èske lè w pa fè yon nèg la, ou pa fè gason sa yon krim? Wi. Bon, selon mwen menm, m pa fè gason an yon krim. E kisa w fè? Bon, deja pou mwen menm, pa gen moun ki lèd. Ok. Pa gen moun ki lèd, paske makiyaj la, li la pou li kapab ogmante kòmsi bote moun nan. Ou konprann? Ogmante bote? Ya. Sa boule. Antouka, kòm pa gen moun ki lèd. Men ann nou eseye gade, kòm ou di pa gen moun ki lèd. Men èske makiyaj la, depandamman de fòm bote moun nan, li pa gon efò anplis ke l mande? Wi. Ban m di fòm vizaj la pito. Nou wè gen vizaj ki fèt konsa, gen ki dwat, gen ki yon jan. W ap jwenn tout fòm. Ou jwenn tout fòm sa yo deja? Ya, w ap jwenn nan stil oval, won, vizaj kare, tout fòm. Sof ke ou nenpòt fòm ki genyen, w ap ka bay fòm ou vle a. Ya. Ah bon, sa enteresan. M ap di ke moun k ap gade show a k pa vrèman konnen Olèm se kameramann. Olèm, anfen mon ami, ou sove. Gen yon mwayen pou ke fòm vizaj ou, ou jere. Men èske ou jere ni gason ni fi? Wi. Gason ka makiye tou? Wi. Sa vle di gen aksè pou ke m ta parèt pi bo gason nan show a la? Wi. Bon chans pa m pa twò lèd, mèsi Bondye. Sa vle di wè, sa vle di tout moun ki vle ou ka jere yo. Wi. Sa enteresan. Men kounye a Midlove se ke ann nou eseye gade si yon moun bezwen w, yon jèn ki bezwen kontakte lekòl la oubyen kontakte w dirèkteman avan m antre la. Èske w gen yon staff k ap travay avèk ou oubyen jiskaprezan se ou menm sèl k ap goumen pou avanse? Ok, wi mwen gen yon staff ansanm avè m. Enteresan. Respè pou staff la. Wi, mwen gen yon staff ansanm avè m. Okòmansman, m kapab di mwen te kòmanse nou de. Epi aprè, mwen vin jwenn lòt moun ke mwen entegre nan staff mwen an. Ok, bon bagay. Paske mwen menm sèl pa t ap ka fè tout bagay pou kò m. Ou menm sèl pa t ka fè tout bagay pou kò w. Sa enteresan. Men kounye a Midlove, èske nan sèvis ke w bay, ou bay sèvis a domisil oubyen ou gen yon studio kèlkepa, kòman ke sa fèt? Ok. Oparavan, wi, mwen te konn fè sèvis a domisil. Dèfwa tou konn gen moun tou ki vin lakay mwen tou. Mwen makiye yo. Men pou le moman, etan done ke. Lè moun nan vin lakay ou, an pasan ou bay manje si li vle, ou bay bwè si li vle. Wi, sa depan. Se ke m ap vin makiye lakay ou olye ke m fè w vin makiye lakay mwen. Sa pi enteresan. Dakò. E m kapab di wi, mwen konn fè sèvis a domisil. Men kòm pou le moman mwen gen yon lekòl makiyaj, e mwen toujou, olye ke mwen fè, mwen makiye yon moun, mwen fè kòb la avè l, m toujou plis konseye moun nan vin aprann fè makiyaj lan, kote ke li menm l ap ka fè kòb pa l tou, l ap ka makiye tèt li, l ap ka fè kòb pa l tou, paske se yon metye ki pa, se pa, se yon metye kote ke depi moun nan fin aprann li, li p ap ka rete san ryen fè avè l. Sa L ap ka fè ti kòb li ansanm avè l. Se ke ou pa bay moun pwason, ou aprann moun peche. Alò peyi a bezwen jèn tankou w, trè byento se ke m pral yon makiyè. Sa vle di sa pa gen pati nan sa. Men kounye a se ki mwayen gen pou ke yon moun kab antre an kontak? Bon, pou moun yo ka pi klè, kapab jwenn, bon m pa di antre an kontak. Ki mwayen gen ki pi senp pou ke moun yo kapab jwenn Midlove, swa pou makiyaj, pou lekòl la, etsetera? Ok, nou genyen, nou kreye de paj sou rezo sosyo yo, kòm sou Facebook, nou genyen Midou Boutique ki se non paj lan. Midou Boutique? Ya, Se M I L I, Midou Beauty? Ya. Ah ok, ok, bote. Bon nou konnen anglè a, se pa ladan m fèt. Se pa ladan m fèt. Se Midou B E A U T Y. Ya. Sa di moun nan ap pwononse jan li vle. Jan li vle. Men se sa. Ok, sa se sou Facebook. Wi, nou sou Instagram tou. Apre sa, nou te kreye yon paj YouTube. Menm non an sou Instagram? Ya. Ok. Men nou poko pibliye anyen sou li. Ok. Se ke poko gen anyen ki pibliye, men depi yon. Non, sou paj YouTube la. Ok. Men sou Instagram avèk Facebook, nou pataje anpil travay ke nou fè. Ok. Telefòn se? 42 12 84 96. 42. 42 12 84 96. Nou gen nimewo Digicel nou ki se 48 36 39 68. 46. 48. 48, voilà. 36 39 39 68. Ah, ou trebiche, sanble ou pa byen konn nimewo a. Rebay nimewo a pou moun yo tande. 48. Voilà. 36 39 68. Ok, se ke moun yo vrèman tande nimewo a kounye a. Midlove n ap pral fini. Men pou nou fini, gen yon bagay ki m twouve ki enteresan, ki trè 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 enteresan ke mwen menm m oblije mande w nan menm kesyon makiyaj sa a. Lè w ap makiye yon moun, ou di m ke nenpòt jan moun nan ye, li kapab bèl. Ke li te jan li te ye a, kwake w di pa gen moun ki lèd. Sa, se yon bagay ke mwen menm, ok, je suis chrétien, m ka pataje l, men nan reyalite a, gen moun ki pa, ah, men w ap ban nou manti, gen moun ki pa twò bay. Ya, ya, bon, ann fè yon lojik. Si n ap pran, m p ap di fò, ansyen prezidan an nou an, Boniface. Non, m pa konnen. Ah, sa m pa konnen. Sa m pa konnen. Ou ka makiye l, fè l vin tounen tankou yon bo ti gason, tou wè se yon anj. Bon, pou anj lan, pa ditou, men l ap chanje, ap gen transfòmasyon. Men, ap gen transfòmasyon k ap fèt kanmenm. Antouka, medam, mesye, toujou avèk nou, Kisa w fè k ap pèmèt ke w dekouvri jèn k ap evolye nan peyi a. Nou twouve nou aktyèlman nan Wanament kote ke n ap resevwa yon jèn ki se Sylvain Midlove, ki se yon makiyez k ap evolye, makiyez pwofesyonèl k ap evolye nan Wanament. Kounye a, Midlove, pou ke m fini, se ki tip de makiyaj ou bay? Èske tout evènman w makiye pou tout? Kominyon, maryaj, gradyasyon, nenpòt? Nenpòt. Makiyaj blesi. Sinema, tout nèt. Tout nèt. Sa vle di ou ka annik rete la ou fè m parèt blese? Ya, paske m se yon pwofesyonèl, m ka fè tout makiyaj nèt. Oh la la, bon bagay. Ou sot di m ke ou pa montre moun, ou pa ba moun pwason, ou aprann yo peche. Sa enteresan. Kounye a gade kamera. Tout jèn k ap gade w, di yo pou ke yo vin jwenn ou, ba yo adrès lekòl la, ki mwayen y ap jwenn ou, ba yo tout enfòmasyon la nan 30 segonn. Epi tout moun ki la pou yo tcheke w, enskri nan lekòl la. Ok, konsèy ke mwen ka pote pou chak jèn, se pa chita ranse, chèche de metye kote ke k ap itil nou, chèche bagay pou nou aprann, pou nou kapab antre lajan nan pòch nou, pa aprann de metye kote ke nou chita epi nou p ap fè anyen ansanm avè l. Donk, m kapab di, lokal nou se Kolèj Oswald Durand Wanament. Kolèj Oswald Durand. Oswald Durand Wanament. Ri Lami. Se la ke nou mete lekòl makiyaj la. Ok. Si yon moun bezwen Midlove, se tcheke l nan Kolèj Oswald Durand Wanament. Wè, ri Lami. Ri Lami. Epi se Beauty, se Midou Makeup School. Midou, se Midou Makeup School. Sa se non lekòl la. Men sou Instagram, Facebook, Twitter, etc., se Midou Beauty. Se ke, se te avèk nou, medam, mesye, Midlove Sylvain ki t ap pèmèt ke nou kontinye dekouvri talan ki gen nan Wanament. Chak moun k ap gade nou, se ke vil yo plen talan. Nou gon bagay ke nou vle mande. Moun ki gen mwayen nan vil yo, rann jèn yo sèvis sa a, yo bezwen avanse, gen talan, yo bezwen emèje. Poukisa nou pa eseye rejwenn yo? Ou menm k ap gade show a la, ou gon bagay ou ka fè. Ba Midou 10 bous, fè 10 timoun, 10 jèn al aprann nan lekòl la. Se yon kado ke w ap bay. Si ke w pa vle fè sa, kreye lòt mwayen, bay demi bous, Midou ap kontan pou ke li wè ke gen moun ki anvi ankadre jèn. Pa sèlman ankouraje jèn nan sa k pa bon. Kontinye di jèn yo ke peyi a ka konte sou yo. Li jèn, li gen talan, ou menm k ap gade show a, ankouraje l. Se te Midou, se te Midlove de préférence, Sylvain ki te avèk nou e ke te gen kòm kameramann jodi a, Olem, e toujou tout ekip Kisa w fè a k ap fè yon travay de main de maître, trè trè bon travay, sa k fè ke show sa li rantre lakay ou jodi a. Nou nan Wanament, ou menm k ap gade, trè byento n ap nan vil ou. Se te Gesner Geffrard kòm prezantatè, m ap gon sèl kesyon pou ou. Ou t ap gade m, ou wè sa nou fè a, ou wè Midou, e ou menm, kisa w fè?